Alò, m ap pwofite di nou, pa okipe moun k ap pale, pa okipe moun k ap pale. Se yon laboratwa k ap mache, se yon laboratwa k ap mache depi kèlke tan. Se pa yon laboratwa k ap mache jodi a, ou konprann? Pa okipe yo, pa okipe yo, kite yo pale. Nou menm n ap avanse, n ap fè sa n gen pou n fè. Ou konprann? Nan respè, disiplin ak sajès, nan renmen moun, kwè nan lapriyè, epi n ap avanse trankilman. Ou konprann sa m vle di w? N ap toujou tande nouvèl de mwen, men pa enkyete nou. Moun ki renmen m anpil yo, kòmsi mwen menm m p ap fè tansyon, nèg yo p ap ka tiye m. Ni m pa pral fè strès, ni m pa vle nou pran strès lè nou tande nèg ap pale de mwen. Lè nou tande y ap pale m mal, si w se fanatik mwen, gon seri de nèg, lè w tande yo di bagay sou mwen, ri. Ou konprann? Just ri. Paske se yon seri de nèg ki gen pwoblèm flannè, se nèg ki vin pran mikwo nan granmoun. Kòmsi se de nèg lè y ap fè emisyon k ap abiye devan dèyè, ou konprann, ki gen foli sipèsta. Kòmsi nèg la gen foli sipèsta, epi depi l pale chak jou, se mwen. Alò, gon bagay fò n konprann, fò nèg yo fè kòb. Afè YouTube la se yon bagay ki fè kòb. Se yon machandiz m ye, ou konprann? M se yon machandiz chè, ou konprann? Dayè, depi w pale de mwen, w ap fè kòb sou YouTube, ou konprann? You understand? Se yon machandiz chè m ye, ou konprann? So, menm jan nou renmen m anpil la, konsa tou nou gen anpil moun ki pa renmen nou. Ou konprann? Nou gen anpil moun ki jalou, ou konprann? Nou gen anpil moun ki egri, ou konprann? Men, tout moun konnen mwen, mwen m se yon atis, ou konprann? M pa janm gen lòt foli ke atis. Tout foli m se foli chante. Ou konprann? Tout lòt foli yo se vini yo vin jwenn mwen, se moun yo k chache m, e pa mwen k chache yo, ou konprann? Piske se moun yo k ap chache m, nèg yo rayi m, nèg yo vle touye m pou sa, ou konprann? Men sèl bagay, m ba nou yon grenn bagay, nèg k ap pale yo, fon ti kout al Machan, al gade pou n wè. Lè nou sot Machan, epi n a pale de mwen. Sispann pale de mwen pandan nou lotbò dèyè telefòn. Al Machan, gad kote m sòti, kote m rive la, epi nèg la pale de mwen. M te vle voye mesaj sa pou nou mesye. Bondye beni nou. Enjoy, kontinye pale de mwen, kontinye fè kòb nou. Mwen menm m ap bay moun yo konpa, m ap bay moun yo plezi. Paske Bondye voye m vin sou latè pou m vin mete lajwa nan kè tout moun. Chante, se sa m konn fè, e sa m ap fè, e sa m renmen fè, e se sa m ap kontinye fè. E san regrè m ap kontinye fè l paske m renmen l. Sèl sa m renmen se chante. Sa m plis renmen se chante. M pa renmen lòt bagay ankò. One love mesye. So, lè nou pran vwa m, n a stop mwen. Alright.